Nan dat 18 mas 2022, nou voye yon lèt bay dcpj, direktè dcpj a. E nan lèt sa a, nou bay detay sou reyinyon ki fèt, se de gwo bawon nan phtk. E nou pale de reyinyon ki te fèt an 2021, e kèlke mwa avan asasina Jovenel. Yon lòt reyinyon ki te fèt le 16 mas nan yon stidyo nan Kenskòf. Nou bay enfòmasyon sou machin yo, plak machin yo e moun ki te la. N ap tann. Nou menm sa nou ka fè? Nou se patizan eta de dwa. Nou se rnddh. Nou kont banalizasyon lavi moun. N ap kontinye batay e pa gen okenn moun ki kapab fèmen bouch nou nan peyi sa. Tankou ki moun konsa ki panse ki ka fèmen bouch nou? E parenn nan. Se parenn nan ki bay lòd pou asasinen m. Ou konn kiyès ki parenn nan? Non, non. Joseph Michel Martelly. Parenn asasina Jovenel la. Alò, se parenn nan ki bay lòd la. Li antre, li fè reyinyon, li mande pou egzekite m. Bon, nou menm sa nou ka fè? Nou ekri enstitisyon ki la pou la, ki la pou sa. Nou ba yo enfòmasyon. E si yo vle fè travay yo, y ap vini chita avèk nou pou nou ba yo plis enfòmasyon ke nou genyen tou, toujou. Se sa n ka fè. Men se parenn nan. Se parenn nan ki dèyè asasina sa. Pou ki enterè? Pou ki sa? Daprè ou? Bon, ou ta ka mande tou pou ki enterè li asasine fiyèl la, fè tiye fiyèl la? Kiyès ki fiyèl la? Jovenel Moïse. Men gen akizasyon ki fèt kont ou wi, Mesye Esperance. Kisa w reponn sou sa? N a reponn yo pou nou, paske ou konnen, nou se rnddh, nou se patizan eta de dwa, nou pa patizan banalizasyon lavi moun. Pou respè ke nou gen pou sosyete a, nou p ap janm desann nan labou ni nan fatra.